Frè m, se sa menm m vin chèche la wi, ret on dènye la wi. Poukisa w ap fè sa? W ap fè m pèdi madanm an. Se fè tay. Gade, l esplike m tablo li te bezwen an, ou wè li? Se yon dam ki met may konsa, anpi ki gen on bagay ki pase anlè konsa. Egzakteman se sa li bezwen an wi. E li vre, man. Bon, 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 oke, m ba w 150 pou li. 150? Ou pa sou achte? Kòman m pa sou achte a? 2000 dola k ap retire l la. Bon, m ba w 151. Ou wè tout pou ban m, m pa dakò. Frè m, se anivèsè a madanm an aswè a. Se tablo sa menm li te bezwen. Ou wè se on dènye k rete ladan. Yo pa fè anpil ladan. Di madanm ou bòn fèt pou mwen, silvouplè. Bon, wè, bon, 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 m ap ba w 500 dola pou li. Ou manke 1500. M manke 1500? Wi. Sa vle di 2000 dola menm ou. 2000 k ap retire l la. Bon, bon, oke. Bon, m ap alèz avè w. Bon, m ba w 1900 dola. Silvouplè. M ap met ajenou nan pye a w. Si se 1900 w gen kach, ban mwen l, Zelle mwen 100 dola.